Fè live la menm. Ekri m, tag misye di l sa m di la. M ekri l m di l sa. Paske depi anvan m al peye nenpòt kòb li ye. Izolan gentan fè tikè l, Kolonèl fè tikè l, tout atis gentan ap vin la. Y ap rive la talè a 3 zè. Rectangle Rice Square. Ou mèt pran l pou disrespect jan w vle a. Pou respè m ba w depi w rele m pou yon bagay m prè. Men ou pa fè l ou nan kont avè m. M ba w verite ou nan bon kont avè m. Se pwoblèm sa m pral gen avè m wi. De nèg m rele avan e Franco Love avèk Black Boy. Ou menm ofri m kòb pou w met envesti nan festival la m di non poze si m manke w si m fè yon feblès m ap rele w. Black Boy la, Franco Love, respekte moun ki ba w respè papa. Ou se frè m, m renmen w anpil. Men wè depi w pa renmen pou w mete nan festival la. M wè moun ap ri m ap pale serye, m pap bay blag la kounye. M wè m pran live la. M fè live la men pou misye m fè live Franco Love menm paske m tèlman renmen misye misye renmen m anpil tou bon depi misye pa respekte l ap. Ou se sèl nèg vè ap sot nan djòl ou m pran l vè sot nan djòl mwen ou pran l sigarèt sot nan djòl mwen ou pa fimen ou di banm fè yon fimen tou non. Men make sure make sure w la Vincent pase wè e se m pa vle ou konn pou sa m fè live la m pa vle dmi a misye pase m renmen misye anpil misye renmen m anpil sèl sa m di nou nou pap konprann m just di l tout nèg ap la ou menm ou mere ou dwe la. Black boy la e nou 2 a 2 la pase e nou 2 a kap viv avèm mesye e frèm nou ye e frèm nou ye mesye Black boy la Franco love make sure m pa nan kont avèw man e nan kont avèw la m pap gen kè a vre but m respekte w respekte m e m te fè. E konsa moun yo di m pale kaka anpil m fè tèl bagay, tèl bagay, fè tèl jan, lè m fè mizik yo pa m. M pa bezwen mizik mache. M te fè Asefi, m fè Nathalie 2, nimewo 2, sa e twazyèm la. Pitit Asefi a rele Jean Claudy, klotire m klotire chapit sa. Anyen non. M vle nou bat gwo bravo pou Baky. Baky respè papa. Men, ou pral mande m 1 milyon dola m ap mete nou nan festival pa m nan. Petèt ane k ap vini an m ka mete nou. Mwen di tout nèg nèt. Nèg ki nan festival sa yo nèg ki reponn a kè Izolan, Kolonèl, Mechanste, tout nèg yo nèt. E poutèt sa m fache wi avèk Franco Love la. Ay premye nèg, de premye zanmi m gen Sendomeng e Franco Love Black Boy. E yo k ret menm kote avè m. M sa m panse se ba yo di m wi ann fè l. Yo ofri m kòb tou pou m fè l avè yo. M di yo non m pa bezwen kòb nou. M ap fè l a kòb ti kòb m genyen an ki pa gwo kòb. Men Franco Love depi w pa vini w ap nan kont avè m chanpyon. M pa goumen avè w, m pa ba w kou, m pa fè anyen. Because tèlman kè m pwòp pou ou, kè w pwòp pou mwen tou, m pa ladan l. Pase vè sot nan bouch ou, l vin nan bouch mwen. Vè sot nan bouch mwen, l al nan bouch ou. M p ap gen kè m ba w pwazon. M pa gen kè m ba w bal, m pa gen kè m ba w baton. Because ou se yon rapè parèy mwen. Make sure man. Lajan pa mennen moun tout tande papa. Ou wè avan m pale menm, Franco Love. Avan m pale. Ay tout nèg gentan la. Bèl so. And m pa fè mizik sa pou hit non. M fè mizik sa pou m klotire yon chapit. Ki rele Jean Claudy pitit Nathalie ki pitit pitit Asefi. Premye a mache l kraze lari. Dezyèm fè ti mache pou moun ki konn mizik ap konprann sijè m fè. And sa m pa fè l pou nou konprann mwen pase e bagay tete o, souse souse o. M pral fè yon rap sou rabòday wi. N ap konprann. M pral fè yon dezi bagay pase sa nan men m ap ba nou l tou. Men m renmen nou anpil man. And sante a fatige m, mwen fatige. M met grenn, m gonfle venn mwen. E m gon manadjè man. M pa menm ba nou non l menm. M pa menm si se frè m. Bon, m gon manadjè m pa menm ba nou non l menm. Ann tande sa m kòmanse fè yo n a ban m ide. Si l bon, si l pa bon n a di m kaka m voye. Bon men menm. tchoum m bwè l. Chita pa pran fanm ou pot kote vin rete avè m pou m ba yo travay nan Sendomeng. Kite yo tiye yon kidnape epi w a vin rele m pou m fè lage yo gèt manman w. Eskize fanatik mwen yo. Ti masisi k di sa. Mwen m pa ipokrit. Depi nan fè gwo bagay li ba l respè l. M pral redi sa ankò. Nou panse m gen pwoblèm ak Baky? M gen pwoblèm avèk nèg yo because yo pè rap avè m. But Baky, respè pou ou papa. Kòm menm lè lakay ou wi, but gwo eksplwa. Gwo eksplwa, respè frè. Travay man. Respè. Pase si yon nèg pa gen kouraj pou di nèg a fè tèl bagay ki bon, ou pa moun. But lakay ou baw respè, e menm jan se m al lekòl map kraze l. Bon e pa lekòl nan Ayiti an antye. Men but m pap janm jwe Ayiti ankò nan vi m. Sèl bagay map fè, map rive, lè m di Ayiti e pa Ayiti non, Pòtoprens. Depi m Okap Wanament e Ayiti m ye. Pòtoprens m pap janm jwe kote konsa ankò nan vi m. Okay m pap jwe la, Kanperen m pap jwe la, m pap janm jwe ankò. Dènye bagay map fè la e pou Freda epi map fè l epi m fini. But Baky man, respè. Lakay ou ba w respè, respè pou ou. Travay toujou man. Anpil respè frè. San ipokrizi m di l. But, Carel, ban m di w yon senp pawòl tou menm. Festival mwen an prè wi. Ou panse m te vle boycott Sumfest? No. M pa gen tan sa yo. M just ap kreye pou m kite pou jenerasyon k ap vini. Depi festival mwen reyisi, m sou 26 000 dola ameriken la, san sponsor. Pou kont mwen, san zanmi ki pa ban m kòb. M gen yon sèl nèg ki depanse 4 000 dola ameriken, rele Big Swap. M ap ba nou verite pou nou konprann. But m bezwen reyalize sa m ap reyalize a pou m ale, pou m kite sa m ap kite yo. M pa gen foli challenge okenn moun. Sumfest fè m byen, because li fè Barikad jwe. Li fè wè Fantom, li fè wè Izolan. Gwo festival, respè. Men pa m nan, And m pa di moun vini non. Kè l mal pou fè. M pa egri pyès moun. M pa rayi pyès moun. Lè nèg la fè eksplwa m bat bravo. Baky, m ba w verite, avan yè sa m wè a li fè m sote. Men, m pral kraze l wi papa. Wendyy ret nan tou l l ap fè ti epòk. Si Wendyy sòti l ap fè gwo eksplwa. Men lè Fantom ap fè bagay konsè dadye l, m ap montre nou kisa k genyen. Regrè m genyen, festival m ap fè a e la m ap fè l. Men, gon rezon pou sa. But se Ayiti m t ap montre nou lè m ap jwe live kijan m ye. Nou wè lè m ap jwe live kijan m ye. But, mesye, san ipokrizi, san rankin, Baky, respè pou ou. Bon bagay man, respè. Bon bagay. E sa m te fache a. Ou wè masisi ou rele Carel te pale a. Pou nèg ap fè tout bagay sa ou vin pale de Dadju plen stad defann. Sa k Dadju a? Ayisyen? Sa l fè nan mizik ayisyèn? Defann kilti ayisyèn man. Ou masisi twòp. E pa yon pwoblèm m gen a misye non. M pa bat vre non. M ka bat li nenpòt lè tou wi. Men se pou tiye monchè misye mouri deja. Si m ta bay lòd li misye mouri. Se pa sa. M pa bezwen tiye okenn ayisyen. Menm nan Sendomeng la, mande pou wè. Ou ka voye m teke tèt ou m di w ale. But, bat bravo pou Seza lè l fè lè Seza fè va fè l. Men Jezi Kris gon bagay l ap vin avè l ou pa konnen non Baky papa. Ou konnen m e challenger m ye. M challenge nou pase pitit mwen nou ye. M bat bravo lè n fè bèl bagay. Baky respè. San ipokrizi menm. Respè. San kè anfle san anyen. Kè m pa janm anfle pou moun. But ou fò. Nan limit pa w. Ou fè gwo bagay. E level la, al gade ti mizik Franco Love la pou nou konprann ki level mwen. Lè m fache. But, mesye, bat bravo. San ipokrizi misye depoze. San ipokrizi Baky depoze. Men, Baky, yon bagay k ap vin jwenn lè w pap konnen. Ban m fè nou tande Asefi chapit 3 ki pral fèmen, ki pral klotire bagay la.